Cheri, m pale w silvouplè. Kòman w ye konsa? M ap pale avè w se pou w reponn mwen, kijan w ye konsa? Se pa w toujou ap pase la gen yon bagay w ap separe nan zòn nan, chak lè, chak moun w ap separe mwen menm wè m la ou pa janm ka ban m pa m nan. Poukisa w ap fè sa? M pa t konn si m t on machann aleken. Kòman sa? M douvan w pèmèt ou wè m Sa w di m la? Kan m ap pase pou kanpe w rele m se derespekte w ap derespekte m. Respekte m derespekte w la? Byen si. Bon, gon bagay w ap separe nan zòn nan, ou pa janm rele m, ou pa janm ban m ke nan m. Kòman sa? Aleken m ap vann? Oubyen, di m. Wè, jodi a dènye jou pou ban m ke nan m nan sa w ap separe a. Se vre? Wi. Ebyen si w pa sispann di bagay sa, m ap rele frè m nan pou w tande. Wè, rele frè w la, menm frè w la lè li vini. L ap ban m respè. Bon, ou mèt ale, ay rele frè w la. Ebyen ok, m ta swete sa. Ay rele frè w la. Yo, vye bagay paryaj pa m sa ap bay pwoblèm wi papa. Yo, ap di man. Yo, m pap ba w manti, depi maten m jwenn ekip la man. M ap tann la papa. Ah, bagay sa fòkè man, pèdi twòp kòb nan bagay la, yo, fò w konvèti papa. Fò w bay vag wi. Konvèti? Toutan m poko fon gwo kòb nan bagay sa, m pap janm bay vag non man. Yo, mwen kou m pa jwe bagay sa ankò non man. Depi jodi a la mwen menm m bay vag wi. Yo. M pa. Yo, sista, sa k pase w menm? Yon jenn bray m wè anlè a ki kanpe k ap derespekte m, oh m gon bagay m ap simaye m pa vle bay. Bon bagay w ap simaye, tande frekan miche man. Miche frekan anpil man, ki bagay sa menm? Ou pa mande misye ki bagay w ap separe a? M di m ap rele frè m lan pou li, oh mèt ay rele ou pa ka fè anyen. Oh. Enben, bon nèg yo konnen kiyès m ye nan zòn nan, nèg yo pa tande pa ede mwen man. Miche pa respekte moun menm, miche pa. Yo, sista, ann ale, ann ale man. Ann ale m ay pale ak miche. Premye bagay, premye bagay. Ey, tenten mesye, m pral kase djòl a miche man. Oh, mesye, poukisa manzè gentan vin ak de gwo nèg sa yo pou mwen la? Mache, mache rapid, m wè nèg la k ap derespekte w la. Kote misye, sista? Oh, mesye. Sa k genyen piti, w ap di mesye a? Bon sa poko, poko, poko. Ban m pale w tout sa k gen, ou pa menm bezwen gentan ap aji. Sa k genyen? Yon moun ki pa konprann, li ka panse se yon bagay ki mal m di ti manzè wi men. M pa di ti manzè anyen ki mal non bòs la. Kòman w pa di anyen ki mal la, w ap derespekte sè an man. Bòs la m di w, m pa di anyen ki mal vre non. W ap ay di sè an m gon bagay l ap separe. Ki bagay l ap separe a menm? Espesyalman yon bon jou wi, yon sè an bòs la. L ap pase chak moun yo l ap salye m, li pa janm salye m non. Kounye a mwen rele l pou sa, men pou sa wi bòs la. Sista, sista. Nou pa menm bezwen fache pou sa mesye. Kisa w gen avèk ti blòdè a ou pa janm salye l chak lè? Chak fwa l ap pase li pa janm salye m non. Epi m di m ap rele frè m lan pou li, l ap derespekte m. Li pa janm salye m non frè. Bon, se yon bagay serye tou wi papa. Wè moun ki pa konnen l ap pase. Tèlman gon bagay serye m ap pale ak patnè a men epi ou pran m ou vin detounen m la. Ou gate san m la wi. Ou ta dwe ba manzè de chaplèt wi papa. Monchè blòdè pa m eskize m tande frè. Ou pa gen pwoblèm. Eskize m. Ou pa gen pwoblèm monchè. Wè, m ap bay demaj w la ak chaplèt. Mache, mache. Mache. It's magic, baby. Shit! Piti sa pa konn moun balo piti. Sa pou misye fè m? Yo tchoube mwen tchou. Yo, ou pa konn moun, ou pa konn se mwen ki kòmandan zòn nan? Ou kòmandan m pa konn ou kòmandan non tchou. Ki dwa pou w ap pase, pou w ap pase, pou w ap soufle nan tèt mwen, hein? Ou pa konn kiyès ki Don Wa, G? Èske bouch pa ke nan? Oh, gade frekan misye se. Pa konprann moun nèg. Nou gen venn nan moman nèt wi. Ni mwen wi nèg. Pase lòt jou gon gwo nèg ki manke pou bat mwen wi. Men gen yon nèg ki fout yon sèl zoklo nèg. Tèt anba, tèt anba. Sa kenbe! Yon nèg ki fout yon zoklo. Ki nèg sa? Se zoklo li banm. Sa w te fè misye? Anyen, pase m ap soufle fout men. M pa konprann shit man, pou misye pa ti fè m kou. M pa konprann menm. Ou pa pran kont a dèfen gran papa menm non menm. Li a pran kont a tou. Piti piti pa piti mi. Mache moutre m nèg la menm. Gade frekan mesye. M pa bezwen al avè w non. Non, ou pa bezwen ale. Bravo frè m. Kote miche, kote miche. Men miche kòman ba la wi nèg, men miche, men miche. Miche? M pa wè. Shit, mesye m pale nou. Mwen menm? Wi. man. Pou mache m ap mache la, m pa janm ka jwenn yon moto pou ki lage m kote m a pwale a. Shit. Se, gade yon peyi mesye, pwoblèm gaz la ki koz tout bagay sa a wi man. E m ap mache m rete m mouye, m bouke wi man, tèlman m nan mache man. Shit. M wè de ti mesye kanpe lòt bò a la, bon e pa lage nèg yo. Ey, sa tèlman di bòdè men. Moun pa kote pou fè non. Ah, pa jwèt ti papa. Maten la, maten la blo, m kanpe la frè, m pa wè anyen m te ka fè la non. Chè bay yo di men, bay yo di men. Chè. Monchè, si nou te ka jwenn yon nèg men pou n pase yon kou sou li la nèg, li t ap pi bon pou nou. On fwa monchè, on fwa monchè, bon mwen m deja premye men m an tèt. Si nou jwenn yon nèg la, li t ap bon papa. Wi, ou wè sa m di w la? Deja, deja, m deja la frè. Men gon nèg k ap vin anba la. Wa misye? Oh, misye vini. Tann misye vini. Misye genlè gen bagay nan men li. Pa pale mwen, misye gon valiz, n ap bon sou misye. Pa pale non, nou pral bay pawòl la tou. Ya men. Ti mesye sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt la, bro? Tout bagay tèt frèt mesye. Nou poze la. Shit. Mesye, on ti kontrariyete m gen la, m pa konn si n ap ka ede m silvouplè. Oh, di nou kisa l ye non bro, n ap tande w wi. Se, pou m byen di w, se Plezans m soti la. Ah, ok, ok. Men, m bezwen taksi moto pou ki mete m Okap Ayisyen. N ap jere sa alèz monchè, alèz. Oh, pa fè sa menm. Mesye, m tèlman mache la, m mouye tranp wi mesye. Ebyen la wè la, w ap wè jwenn moto fasil. N ap ka fè m jwenn yon taksi moto? Alèz monchè. Ah ben sa ye, blòdè ak blòdè, m konnen nou ka jere m mesye. Ebyen sa. Ou sa fè? W ap kite valiz la la. Epi w ap gade anwo la. Ou wè, ou pa wè l? Gon nèg ki kanpe la? Oh, ok, ok, ok. L ap ba w moto fasil. Kite va, sèl sa w fè kite valiz la la. Ah, m ka depoze valiz mwen la? Kite valiz la la monchè. Pa gen pwoblèm mesye. Ale, ale, ale. Sèl valiz sa lou anpil wi, anpil bagay ladan. Ou pa met telefòn nan ladan? Non, m p ap mete telefòn nan. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Misye sanble yon rastaman tou wi frè. Wi monchè. Move, move. Pa pale, n ap rive sou kote kilè li te konn gen Ayiti. Yo, men dat sa misye poko janm vini non papa, e kisa wap fè? Ah misye poko janm vini toujou men. Yo, yo, ann ale papa, ann ale. Fò n al defwe valiz la tou papa. Ann al defwe vini gade sak ladann. Yeah, pa gen chou non men. Ay. Yo, ann defwe, ann defwe pou nou wè sak ladann. Ale, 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 ale. Sa misye fè la misye? Oh. Oh, oh. Misye bon sou nou men. Yo, misye bon sou nou wi papa. Bon m panse e nou k tap bon sou misye papa. Misye ki bon sou nou men. Kyèt men. Pwoblèm wi frè. Si m jwenn misye la m domaje misye ak kou papa. Rapid vit monchè. Wè kaka misye mesye. Shit. Pas, nan tout legliz m vizite, se sèl legliz sa m wè k pa gen fanm ladan wi. Pou ki rezon? Anben ou soti pon gongon. Pas, mwen fwa sa m ap resi fon kòlè wi, paske m bezwen yon ti fanm pou m marye avèl. Oh! Pas, fwa sa fòk bagay sa fini, m bezwen gon pitanm. Pas, mwen m renmen bèl fanm wi. Jan m wè bagay yo ye la, m genlè m pap ka rete isit la non. Genlè se sou zòrèy nou nou chita isit la. Osinon tou se sanwont nou sanwont konsa. Konbyen fwa m di nou nan legliz sa nou pa pran fanm. Kisa pou nou fè avèk fanm? E m di nou sa deja, nenpòt moun m ta konnen ki gon fanm nan legliz la la, m ap sanksyone kòm sa. Sa w di m la a? Bon, eskize m wi, pi gon on moun k ap rele m la pou on kwazad la. Ban m on minit silvouplè. Sèl bagay. Wi alo cheri kòman w ye? Alo cheri. Mwen anfòm wi cheri ou menm? Mwen anfòm wi. Ki kote w ye la cheri? Mesye, pou dat pastè sa deplase la li pa nan telefòn sa mesye oh. Se pa manti non men fò n ta fon verifye. Ey gade piti ou konn sa wap fè? Ey gade kote w wè pastè a menm ale. Ok. Aktyèlman la se legliz la la map preche la. Se yon minit m mande fidèl yo la jis m ka pale avè w. Bebe, m te jis rele w se pou w ka di m kòman randevou kay la ye. Ok pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, tout bagay ap jere. Pas, w envite m nan kay la tou wi. Chet mesye! M poko ka fonksyone la non. Yon peyi pa ka di konsa menn. M pa ka fonksyone. Gade yon kaka mesye. Gon ti dam ki toujou ap pase la, fò m fon fason m met may sou manzè. Manzè toujou ap pran pòz zuzu menn. Fò m met may sou manzè, m ap tann manzè pou m wè si l ap vini la. Shit. Lady m pale w. Sa ou vle mesye? Oh, epa m ap rele w Lady w ap fè teyat. Ou pa resi rele. Ou toujou ap pase la fè makak blòdè bezwen fonksyone pa ka pase ak ti valiz nan men menm. Ay vin fè kaka konsa. Ay vin fè makak la menm. Ban m telefòn nan. Ban m tout sa k sou ou menn. Ay vin fè bagay la, ay vin fè teyat, ay vin fè makak la, ay vin. Bon m pa nan bagay sa m ka fout ou kout bwa la wi papa. Blòdè bezwen fonksyone w ap fè bagay sa wi. Kisa w fè m konsa? Gad kaka Lady a mesye. Bay jere may mwen ak sa yo menn ap bay menn ap fucking bay m bezwen telefòn pale ap bay ki koz wap fè konsa. Wo piti, ka konn fè Pa fè anyen. Lè w pa konn moun menm. Manzè e madanm mwen wi tchou. Ki kaka w fè la. Tchou ranmase bay yo menm. Lonje tout bagay yo banm. Bay tout bagay menn. Tout bagay ou te pran nan men manzè bay tout. Mesye. E avanse, avanse papa. M fin avè w deja. Ou wè tout sa ou gen sou w la, banm tout nèt. Banm linèt la. Retire mont la. Retire mont la banm. Blòdè bezwen linèt pou fonksyone ou tap fè kaka. Bay, bay. M te deja bay rad pou m mete. Retire pantalon an, retire pantalon an. Fè rapid menm, fè cho, fè cho. Retire chèn nan mafya. Yo, bay sandal la, bay sandal la. Yon pakèt vye tòg, vye boksè tou sal wi. Kouri menn, move! Maten an la m pral pran yon desizyon sevè ansanm avèk nou. Sèl bagay. Yon desizyon sevè. Nou pa ka chak jou n ap vini la nou pa ka pote kòb ofrann. Nou pa ka pote, enben legliz la la se pou manman nou ak papa nou ye. M ap pral kwaze ak nou. Se choute m ap pral choute nou jodi. Sèl bagay. Frè, ou pote kòb ofrann? Non, pastè. Kòman ou fè pa pote kòb ofrann? M pa gen, pastè. Demaske m nan legliz lan. E ou mon frè, ou pote kòb ofrann? M pa gen non. Kòman ou fè pa pote kòb ofrann nan? M pa gen. Demaske w nan legliz lan nan. E ou frè, ou pote kòb ofrann? Wi, m pote, wi, sa l gen. Anben bay li, bay li frè. Bon kòb ofrann nan? Bay kòb ofrann nan. Men kòb ofrann nan wi. Ah monchè. Mwen pa, wè mwen pa janm reklame. Ah monchè, plezi m ap fè. Plezi w ap fè? Plezi m ap fè monchè. Anben fè m ba w lòt fwa. Sa w gentan gen la. Plezi, yon ti plezi m ap fè ak li. Wè m p ap janm mande w kòb ofrann ankò mon frè. Ou fou pou te mande m kòb ofrann. Eskize wi, plezi m ap fè. Deplase. Kretyen, Labib di nou pa sipoze lach. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ebyen, se pou rezon sa, nou pral kontrekare avèk tout bandi, tout malfwa k ap bay pwoblèm nan peyi a. Ou mal pati. Nou pral mete fòs nou ansanm. Nou pral rantre Latibonit, espesyalman andedan Savyen, pou nou al kontrekare avèk baz Gran Grif. An sot san nou Gran Grif, Nou pwal desann Pòtoprens. Nou pwal kontre avèk lame Vitelòm nan. Sa nou di nan sa, èske nou prè pou nou ale? Pas! Pou jan polis ap tonbe pil pa pil, ou konnen jan peyi a ye, jan nèg sa yo gen gwo zam. Ou ta vle e avè yo pou n ay goumen. Men lè nan liv paw la. Men pas! Ou fimen pwèl ou? M pa ta kwè e foul fou. M pa ta kwè se Bikoul ki fè sa. Ou panse Bikoul ka fè l sa? Ou pa wè se yon bòz? Paz, m gon ti kesyon pou ou. Ou di konsa nou pral goumen ak bandi yo. Genlè ak gwo boul tèt w la nou pral goumen? M pa ap okipe nou. Nou mèt fè tapaj sou sèvitè Bondye. Ebyen malediksyon gen pou tonbe sou nou. Nou wè bib sa n ap gade la ki nan men m la. Jezi di. Depi nou kwè nan bib sa, ebyen pa gon mirak ki pap fèt. Menm si bal ap chante, menm si loray ap gwonde, menm si latè ta eklate avèk dife, nou pa bezwen pè. N ap pral mache sou yo. N ap mache sou bandi yo, e avèk pisans Bondye, m kwè n ap pote viktwa. Nou pa ka kretyen pou nou lach. Nou sipoze kontrekare avèk bandi sa yo, avèk malfra sa yo. Nou pral mache pran yo. Mesye, men Vitelòm, men Vitelòm. Bon, kote chen sal yo ki t ap lonmen non m la? M ta pral pran yo, m ta fout depatcha yo grenn pa grenn. Yo man, ou konnen m fenk vini nèg, m bezwen ti fanm nan katye a. Gade miche mesye. Bon vre wi man. On timoun tankouw, kisa w pral fè avèk fanm menm? Timoun yo, lanmou gen koze timoun just. On timoun ou ye monchè, kisa w pral fè ake fanm? Se afè de lekòl ou pou okipe kounya wi man. Oh bay vag zanmanm, m di w m bezwen ti fanm man. Ou pa ka nan afè fanm kounya menm nan moman man. Boss, yo mwen menm m bezwen ti fanm nan katye a m di w tjou. Gade. Ou di w bezwen fanm? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Ou wè nan blòk sa nou ye la, toujou gen bèl ti fanm k ap pase la. Ebyen, depi m wè m ap rive sou yo tjou. Met gason sou ou. Ya. Chet, yo, gon ti sexy k ap vini la wi menn. M wè l, m wè l. Ey, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen. Franchman cheri pandan m kanpe la, m wè w ap pase la, ou se yon bèl ti fi ou byen kanpe. M pa kache di w mwen renmen w. Hehe, ou renmen m? Wi cheri, mwen renmen w. Sa m ta pral ansanm ak ou, yon timoun piti tankou w, sa m te fè ansanm ak ou, kisa w ka ban m, kisa w ka ede m ladan la? Ou pa se timoun, ou wè m sanble nimewo pye w? Gade m byen pou w wè. Non non cheri. Epi tou, pa gen travay a granmoun nou. M bon m wè mwen son timoun piti ye. Genlè w pa konn ki laj m. Gade m byen, gade m byen pou wè si m pa parèt pi gran pase w. Pou w ap di w renmen m. E pa w etone. Non non non, nou pa janm pa gen foli jennjan, mawozo, bagay se pwen. Genlè jan bay yo ye la nèg anm nan genlè ap pran bon frap nan manzè wi. Antouka de tout fason fòm fon jan wi, fòm fon jan poum fè miche bon nan fanm nan menm. Bonswa ti cheri. Bonswa mesye. Kòman w ka ye? Eskizem wi, kòm m wè nap pale, m pa kwè sa ap deranje w, m jis vle gon ti pawòl m vle di w. Alezi, m ap koute w. Ban m di w cheri, ou wè patnè sa a w ap blaze la, si w te konn kiyès misye te ye, ou t ap kouri reponn li yon fwa. Ki moun li ye silvouplè? Se vre, si te konnen vre menn, si te konnen menn. Ou wè, premyèman, ou wè misye, li ba manman l de papye. Papye ijyenik, papye medikal. Kisa? M poko di w anyen la. Ou wè, dezyèmman, misye gen 4 avyon. Kite y pale. K ap fè lenbe a Okap. Lòt semèn la m ap gen 5. Twazyèmman, misye gen 4 batiman k ap fè lenbe a Plezans. Ah, ou pa t konn sa, cheri. Epi ou wè tou, ou wè pou m byen di w, ou wè lanmè ba lenbe a, se pou misye ye. Salopri sa yo m shit, m ap pase yo kanpe m sou wout lan, m panse se yon afè serye yo ap di m, tandiske mawozo ap plede radote ap di koze kredi. Na rich. Ah, sa. Apre sa na vay nan pye a sen pou nou chèche chans. On lè Sen Pyè ap di l pou ke tande, makak. Merd, kolòn, fanm nan blaze nou mal wi kolòn. Fanm nan blaze nou kolòn. Ou byen renmen ti video sa nou sot gade la. Anben men sa map di nou pa bliye pataje, kòmante epi abòne. Wap pete ti klòch la ping epi ou abòne. Sa vle di video sa ou byen renmen ui. Ah dakò m ale.